Hey medam, resèt sa bon pou nou tout, so si ke ou gen bagay sa yo nan po w, eseye l. Alright, pataje videyo a. W ap bezwen kafe. Sa a se poud ke mwen gentan itilize deja, ok? Ou ka itilize l san pwoblèm. Alright? So, w ap bezwen sik, sik krèm oubyen sik blan. Byen brase li. W ap bezwen lwil kokoye oubyen w ap bezwen lwil oliv. Toujou itilize lè de, paske tout gen efè pa yo. Alright? Brase yo, w ap bezwen poud kanèl. Mete kanèl ladan l. Apre sa, mete yon bò sitwon ladan l. Alright, so, byen brase yo, itilize yo 2, 3 fwa nan yon semèn, lè w pral benyen. Pase li sou mak kote ke w bezwen tach oubyen sa w bezwen sòti yo. Kite l sou po w pandan yon kèlke minit, byen mase l sou po an. Apre sa, itilize yon lwil oubyen yon body butter pou kapab jere po w. Sa se po m. Alright.